Tankou nou tout konnen, Ayiti ap travèse jodi a yonn nan peryòd ki pi terib, ki pi kritik, ki pi trajik nan istwa kontanporèn nou. Kriz politik e enstitisyonèl k ap travèse nou la a, li la depi lontan. N ap dodomeya ladan l depi prèske 40 an. Nou pa genyen nan peyi a kenn enstitisyon ki lejitim. Sistèm sekiritè la efondre, kraze nèt. Nou pa gen sekirite ditou. Deplasman fòse yon kantite moun. Gen de komin antyè, gen de katye antye ki deplase. Pèsòn pa gen konfyans nan sistèm piblik la. Yo pa gen konfyans nan moun k ap dirije peyi a. Konfyans la kraze. Leta a kraze. Yo pa gen konfyans nan Leta, yo pa gen konfyans nan moun. Demokrasi a li pa gen lejitimite. Pa gen pèsòn ki kapab di ke nou nan demokrasi nan peyi Dayiti. Ekonomi peyi a kraze plat. Nan pil zòn, se famin. Enstitisyon dwa imen yo bay chif sou kantite moun ki nan grangou, ki nan famin. Eka ki genyen ant gran nèg, sa yo rele klas posedant, oligachi, epi moun k ap fè lajan nan Leta ak mas pèp la, eka la ap grandi de jou an jou. Se yon abim ki separe moun ki genyen ak moun ki pa genyen. Sa k la a, se yon katchaboumbe, se yon kawo. Gouvènman ki la a, apre prèske 2 zan, li pa reponn e li pa ka reponn a okenn kesyon ijan ki genyen sou peyi a. Pa genyen yon priyorite nasyonal ke gouvènman an ki la a adrese ni kapab adrese. Tout sa l fè, tout desizyon ke l pran, yo plis parèt ak trayizon, yo plis parèt, yo plis sanble ak yon konplo pèmanan kont la sécurité de l'État. Mòd aranjman politik kase fèy kouvri sa ki genyen ant aktè tradisyonèl yo, demontre ke se swa yo pa konpetan, se swa yo pa konprann sa k ap pase nan peyi a. Sanble yo pa wè klè. Sanble yo manke lisidite. Moman n ap travèse a s on moman grav. S on moman trè grav. S on moman trajik. E moman an mande yon nouvèl apwòch. Yon lòt fason pou nou fè. Yon lòt fason pou nou wè politik la. Sa ta vle di, fòk genyen yon lòt kategori moun ki emèje, ki pou pran tèt peyi a, pran tèt administrasyon an, kenbe lanp nan men yo e montre n chimen an. Moun ki pa nan paspouki, moun ki gen sans responsabilite, moun ki kapab pran ensekirite a nan gòj e ki kapab enspire konfyans a popilasyon an. Fas a trajedi nasyonal sa a, e lè nou konsyan de obligasyon pou nou bare, kenbe, anpeche Leta a kraze, anben Koalisyon Ayiti Avan Tou estime ke li ijan pou n pwopoze yon refleksyon nasyonal ki teni kont de tout moun, de tout Ayisyen.